E gon ti pawòl ki toujou di, o wi, Ayisyen pa renmen defi. Depi w bay Ayisyen defi, ou leve tout plim sou do l. Mwen kesyon m ap poze, èske Ayisyen an se Ayisyen parèy li li renmen, oubyen se pou nou montre ke nou s on gran pèp, depi ou atake yon Ayisyen, ou atake tout Ayisyen, depi Ayisyen nan bagay, fò l soti venkè, paske nou pa ka pran defi sa, fò n leve l. Wi, s on bon bagay. Nou ka remake Ayisyen pran lari, y ap fete, yo kontan. Ok. E se bèl bagay lè nou solidarize pou nou montre ke depi se Ayisyen, nou ka fè l. Men, depi se Ayisyen nou ka fè l, poukisa peyi a nan eta sa? Konbyen moun ki pou mouri pou n solidarize? Èske se lè nou tout ap mouri nou pral solidarize? Oubyen èske solidarite a li pa ka fèt entèn? Èske se lè yon Ayisyen deplase, lè Ayiti nan yon bagay aleksteryè, nou konprann enpòtans solidarite a pou n mete men? Yè a, 11 avril nan Milo, gon bann ti jèn ki mouri. Sa pa mande solidarite? E pou nou poze Leta kesyon e pou nou aji. Depi lapli tonbe, Okap tèt anba. Men pandan Okap tèt anba, labou, fatra, moun yo byen fre y ap mache nan labou a, yo pa kyè. Sa pa mande solidarite? Dat bandi ap fann bouda nou nan Pòtoprens, sa pa mande solidarite? Ke di, nou vle fè solidarite pou li itil kisa? Pou l montre ke Ayiti sesi, Ayiti bagay. Men, li bay kisa kòm rezilta pou peyi a? Se sa kesyonman m nan ye. E m rete kwè, m rete kwè, si ti mesye Viv Ansanm yo ta va nan yon konkou pou gang ame ki pi pisan nan Karayib la, m p ap ba w manti, Ayiti ap leve an blan wi. M rete kwè Ayiti ap leve an blan paske se Ayisyen. La li pa Viv Ansanm ankò non, li pral Ayisyen. E menm moun ki sibi zak anba men ti mesye sa yo, pa gon lide ki di m yo p ap kore yo non, paske Ayiti nan batay. E ou ka sezi wè, ministè defans fè nòt soti pou di grenadye alaso. Nou kreye sansasyon men, se yon pèp a sansasyon ki poko dakò pou nou pran responsabilite nou pou nou chanje sa. Pou nou chanje sa. Nou sèlman rete dans des choses superflues, nou sèlman ap ankouraje medyokrite, men le vrè pwoblèm nou poko janm dakò pou nou fè solidarite ladan l. Ki di pou enèji m wè ki sot degaje la nan dènye moman sa yo, prenons le cas nou degaje tout enèji sa yo, nou degaje, nou mete tout sa nou te mete a, nou mete plis ke sa tou. Nou mete lajan, nou mobilize rezo a, nou mete tout moun an branl, nou di non, fò peyi a chanje. M rete kwè gon bagay k ap fèt. M rete kwè gon bagay k ap eklate. Menm jan nou ka itilize rezo a pou nou kreye sansasyon, men nou ka itilize l tou pou n fè revolisyon an. Kisa n ap tann ankò? Kisa n ap tann pou n solidarize? N ap viv nan peyi tout moun pè. Men sa pa mande solidarite. Ayisyen tèlman fòkè men. W ap wè de matlòt antann yo pou yo nwi yon lòt fanm wi. Jis paske yo pa renmen defi. Y ap solidarize yo, yo met tèt ansanm pou yo bay yon replik, pou yo bay yon repons. Men, kilè n ap solidarize nou pou nou bay yon vrè repons pou peyi a soti nan eta l ye la?